Hey guys! Hey guys! Sa k ap fèt, sa k ap fèt, byenveni sou chanèl Willodji Empire a. Videyo jodi a ke nou pral dekouvri enpe plis sou Tafa Mi-Soleil. Kòman l fè arive gen bèl vwa endispansab sa e sa ki koz li gen bèl vwa sa. M pap koube, pap pliye. Oh my God! Gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Pa ezite like videyo a deja si w apresye ide a e abòne ak chanèl la si w poko fè sa e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa rate okenn videyo sou chanèl la. Avan m kontinye kite m poze yon ti kesyon trè senp e byen fasil. Anpil nan nou konnen labib gen anpil vèsè e anpil pasaj, èske w konnen ki vèsè ki pi kout nan bib la? M ap tann repons nou nan espas kòmantè a, moun ki reponn an premye a ke l ap ganye 15 dola minit telefòn. Vwa n chante fristrasyon n se lapè Mesi a. Anpil fwa nan endistri mizikal nou an, se pa fasil pou yon jèn talan gen yon sipèb vwa e enpresyonan. Konsa anpil gran atis entènasyonal itilize dyab avèk gwo kontra pou yo arive gen bèl vwa ki pa natirèl pou yo ka sedwi fanatik yo. Anpil fwa tou dyab la konn fè yo pote mak li tankou pa yon tatou kèlkonk, egzanp, Rihanna, Céline Dion, Beyoncé, etc. Gwo gason fè la wi. Yon fwa. Anpil fwa atis sa yo ap jwe sou sèn ke yo prezante yon karaktè ki vrèman dwòl, ke yon karaktè ki pi avèk karaktè dyab la paske yo itilize dyab la pou vwa yo ka parèt yon fason ki diferan avèk lòt moun yo jis pou yo enpresyone lòt moun. Kounya m ap prezante nou yon sipèb vwa briyant e endispansab, san oken kontra dyab, san eliminati, san oken lòt kontra ki arive touche tout yon pèp ak vwa li ki se Tafa Mi-Soleil. M te kwè mwen pou kò m lè m ri pou moun pa konnen sa ki blese. Yon bon sipèb vokal ra e difisil pou yon atis ou nenpòt kwa. Pou ou menm, pa ki mwayen Tafa arive gen modèl vwa sa? E poukisa san w tresayi lè w ap koute mizik li yo ou pèfòmans live li yo? Ou ka di m? Ann al nan videyo a. Nan yon vwa sipèb gen yon bagay ki rele pitch ki kontwole wotè vwa a e wotè vibrasyon nòt vokal yo. Yon fi gen pi wo pitch ke yon gason, an reyalite, yon fi kapab chante e fè pi gwo bri ke yon gason. M panse nou konnen sa deja, anpil fwa si yon fi te konn kòman pou l te itilize vwa li, li te kapab antre, li te atire plis moun ke yon gason nan afè chante. Rezon ki fè vwa Tafa Mi-Soleil bèl e agreyab a lorèy e enpresyonant lan, Premyèman, li arive jere lè k ap pwodwi e nan kòd vokal yo e li mikse kòd vokal yo pou yo ka reziste avèk lè a. Dezyèmman, rezonman ki la ki pou amelyore vwa a lè l repwodwi deyò. Vwa n chante fristrasyon n se lapè. Kòd vokal yo ak nòt vokal yo dwe yon bon mezi pou sipòte wotè vwa a ye a e fòk li fè rezistans ak lè k ap degaje nan poumon yo pou pa detone. Pandan tout pwosesis sa yo, fòk ou ranje bouch ou nan fòm egzat pou pa pwononse chak vwayèl. Chak vwayèl nan mo ke ou pral pwononse yo dwe ak yon bon onde sonò. Ou kapab fè tout bèl travay ke m sot di yo la, si w ta pèdi nan etap, ou tou pèdi bote vwa w. An reyalite, tout sa m sot di yo la Tafa arive jere tout sa yo san okenn efò. Sa rete yon top e difisil menm nan bon jan esplikasyon e imajine w pou ta mete l an pratik pou pwodui. Sa koz anpil atis pa chante agreyab a lorèy. Ede mwen souple, wi se ou ki wa, tranbleman pase. Pou repons kesyon ke m te poze nan kòmansman videyo a ki se, Ki vèsè ki pi kout nan Bib la? Repons lan se Jan 11 vèsè 35. Li di, Jezi kriye. Mèsi a ou menm ki tap enjoy ak ti video sa, pa bliye bay avi paw nan espas kòmantè a.